Remake travay yo ap avanse peti a peti, nou wè poto pou vwal yo deja kòmanse enstale sou chantye a. Se kisa ou kapab bay kòm ajou sou travay sa yo k ap avanse? Byen, alò, mwen di bonjou laprès, bonjou pèp ayisyen, bonjou tout medya ki la, bonjou HDTV, Wisler Design, Tafa 18, e GPGP, Dwòn Nèg Dwòn nan, Referans Medya, Nouvèl Ayiti Posib, tout medya yo nèt endistenktèman. Fama. Kado. Kado. Ok, etc. Mesye, se ki pouse m menm jodi a vini isit lan, se paske otomatikman lapli fin tonbe. Depi ke nou twouve nou nan jan de ouvraj sa yo, nou pral twouve nou nan yon sitiyasyon de trètman. Kisa sa vle di? Se paske lapli ki fin tonbe a, malgre nou te fin koule beton de pwoprete nou an, nou deja konnen ke i gen yon maladi ke l pral kreye nan fè yo. Men sa m vle di pa la. Nou wè sa se dlo ki anba fè a. Men èske nou bliye gen yon lè m t ap eksplike nou kote m te fè yo fè yon bagay ki te rele kal de beton. Men kal de beton an, si yo pa t gentan mete l anba fè a, fè a ta pral egzakteman chita nan dlo a, ou konn sa k ta pral fè? Li ta pral pwovoke de la rouille. E tout nèg konnen ke dlo ansanm avèk fè, lè yo mete yo ansanm, yo vin okside. Ebyen, oksidasyon ki ta pral vin gen an, se li ki ta pral vin pèmèt ke fè a vin gonfle. Lè l te twouve l li te nwaye anndan beton an, li ta pral vin gonfle. Lè w te frape beton sa, lè sa li ta pral frape pòf, pòf. Men mesye, jodi a, kòm nou rive nou nan faz de trètman, n ap mande pou nou kapab evakye dlo an rapid vit. Apre sa pou nou kapab kontinye travay la. Pa gen oken travay k ap kanpe nan malfeti. Bagay la se KPL ye. Pandan n ap mande antant ansanm avèk linyon, ansanm avèk respè pou yo, pou nou kapab avanse mesye. Sa vle di, nou mande ke popilasyon ayisyèn nan, tout ayisyen konsekan yo, tout ayisyen onèt yo, tout ayisyen santi bon yo, tout ayisyen ki gen valè yo, tout ayisyen ki kwè yo se pitit Desalin yo, tout ayisyen ki kwè nan revolisyon agrikòl la, tout ayisyen ki kwè nan tèt ansanm, nou mande pou yo kapab pote kole ansanm avèk nou, kòm isi a transparans number one. Kòm isi a se transparans ki anvayi nou la. Kòm isi a se tèt ansanm. Isi a pa genyen jalouzi. Isi a pa gen ipokrizi. Isi a pa gen gang. Si yon nèg ou deside, ou chwazi antre dan lipokrizi nan enterè pèsonèl pa w, se tèt pa w, se lè w p ap la. Men isi a se transparans li ye. Nou mande pou pèp ayisyen an, nou mande pou dyaspora yo kapab ede nou pou revolisyon agrikòl la. Egzakteman, nou twouve nou nan seksyon Bayara, kote ke nou pral awoze 7000 ekta de tè. Nou gen yon lak ki pral genyen minimòm 4000 mèt ki pral ranpli ansanm avèk dlo, ki pral genyen pwason ladan. E isi a, nou pral genyen tout sòt de manje. Ebyen, se sa k fè nou mande Tèt ansanm lan, se li ki pral pèmèt ke nou avanse ansanm avèk revolisyon agrikòl la. Sa k fè mwen di se tèt ansanm? Si e sèlman si ou menm ki pral gade enjenyè Claude kounya la, ou pa deside ban nou yon bafè, ou pa deside ban nou yon blòk, ou pa deside ban nou yon tonn fè, ou pa deside ban nou yon kental fè, ou pa deside ban nou yon sak siman, m kwè ke travay lan p ap fèt. Kòm travay yo se konbit yo ye, nou mande pou tout Ayisyen konsekan ki kwè nan bagay serye, nan bagay santi bon, ki kwè ke yo se Ayisyen nenpòt kote yo nan mond lan, depi yo repete ke wi reyèlman yo se Ayisyen, nou mande pou yo kapab pote kole avèk nou. M p ap bay nimewo telefòn mwen paske sa pwovoke anpil fisirasyon. Li pwovoke anpil pwoblèm. Nimewo telefòn komite kanal lan ki se agwonòm Jonathan Pierre, nou kapab rele l nan 42 76 45 82. Se 42 76 45 82. Agwonòm Jonathan Pierre se kòdonatè e se pòtpawòl komite kanal lan pou nou kapab avanse. Transparans egziste isi an. E se transparans sa ki pral pèmèt ke reyèlman nou ap avanse pou nou kapab konstwi sistèm dirigasyon sa. E se sistèm dirigasyon sa, ansanm avèk sistèm dirigasyon nan KPK, ansanm avèk sistèm dirigasyon nan Tit Rivyè de Bayonè, ansanm avèk sistèm dirigasyon nan Bado Machan, ansanm avèk. Tòbèk, ansanm avèk Basen Ble, ansanm avèk Sen Lwi di Nò, ansanm avèk Pòdepè, lèske nou kimile tout sistèm sa yo ansanm, m kwè reyèlman ke revolisyon agrikòl la ap pran chemen l, Ayiti ap rale yon souf. Moun Okap yo, moun Plèzans yo, m konnen nou fè apèl a enjenyè Claude deja. Nou mèt tann m ap vini soupe. Tout kote nou rele m yo, m ap vini. Men pandan ke mwen ap vini, mwen mande se tèt ansanm. Pandan ke mwen di m ap vini, se pou ke nou jete lahèn. Pandan ke m di m ap vini, se pou nou jete ipokrizi. Pandan m di ke mwen ap vini, depi ke nou pa gen yon sistèm de fwatènite, yon sistèm de tèt ansanm, depi nou pa gen yon sistèm de kolaborasyon, depi nou pa gen yon sistèm de inite pou tous, depi nou pa gen yon sistèm kote ke kèlkeswa nivo ou te kapab ye, kèlkeswa ran sosyal ou te kapab ye, depi ke nou pa chwazi fè yon sèl feso kòmsa, tankou lè m mande pou yo kapab mare etriye yo ansanm, sa k rele kad yo, mwen p ap vini. Mwen prè pou m kapab ale nan chak seksyon kominal. M prè pou m ale nan chak depatman. Mwen prè pou m ale nan chak awondisman e nan chak komin, men se kote ki genyen tèt ansanm. Mwen fyè paske m se Ayisyen. Mwen vle pou w fyè paske w se Ayisyen. Mwen vle pou li fyè paske l se Ayisyen. Mwen vle pou yo fyè paske yo se Ayisyen. E m vle pou nou tout fyè paske nou se Ayisyen. I lè li tan pou ke tout moun nèt k ap viv nan mond nan, depi se Ayisyen w ye, pou kèlkeswa kote w pase, pou nou kapab fè yon chèn de kolabo, pou nou kapab leve drapo peyi a anlè, pou nou kapab di linyon fè lafòs. E m kwè si jodi a, nou rive nan nivo sa, nan travay sa, se linyon fè lafòs la k fè n rive la. Se tèt ansanm sa, se kolaborasyon sa. PH4 Global, mèsi. Moun Afè Bon TV, mèsi. Tripotay, mèsi. Tande Koze, mèsi. Tafa 18, mèsi. Enfo a la segond, mèsi. Referans Media, mèsi. Nouvèl Ayiti Posib, mèsi. HD TV, mèsi. Sipò Nòdès, mèsi. Radyo Tanbou, mèsi. Tout, tout, tout medya nèt elatriye. JP, nèg dwòn nan, mèsi. Wisley Design, mèsi. Promo TV, Reyalite. Alò, Fouco, mwen mande ke pou tout medya sa yo, mete tèt nou ansanm, ansanm avèk komite KPR a. Kòm nou wè se la ki genyen transparans reyèlman. Lòt kote yo gen transparans vre, men nou mande linyon pou yo, tèt ansanm pou yo, fratènite pou yo. Si nou gen yon peyi pou n sove, nou pa ka sove peyi a nan hing hang. Nou pa ka sove peyi a nan diskisyon. Nou pa ka sove peyi a nan divizyon. Nou pa ka sove peyi a nan chire pit. Nou pa kapab sove pèp ayisyen an jan nou ap fè l la. Ayiti pa mande sa. Ayiti pa merite sa mesye. An nou chanje fizi nou depol pou ke nou kapab repanse, rekonstwi memwa nou, rekonstwi espri nou, panse a yon lòt ideyoloji ki se yon ideyoloji patriyòt, yon ideyoloji nasyonal, yon ideyoloji tèt ansanm, yon ideyoloji ki mach vè la viktwa final, ki pa lòt ke lòske nou wè tout eleman yo, eleman yo son de Messi, eleman yo se Ronaldo, eleman yo se Neymar, eleman yo se tout jwè ki ap jwe nan ekip yo, n ap adisyone yo tout ansanm pou yo kapab fè gòl epi pou nou kapab arive chanpyon. M ap di mèsi pèp ayisyen an, mèsi lemond, mèsi tout moun ki ap tande nou. Se enjenyè pa nou an, nou sipoze travay pou n fè peyi nou plezi. Nou ap travay pou n fè fyète chak grenn ayisyen ki nan mond nan. Nou te travay deja, kote ke nou te twouve nou nan yon kawo negatif, ansanm avèk yon lòt nasyon. Men nou menm antanke yon ti piti, antanke ti Moyiz, nou te di n ap trete l! E n pa pè yo! Nou pa bezwen yo! Nou pa pral lakay yo! Ebyen se pou sa m ap kontinye goumen. Èske nou konnen yo voye chèche m la a pou m ale lopital, m di m pito mouri. Mwen pito mouri m pa al lakay yo. Mwen pito mouri m pa al lopital lakay yo. Mwen pito mouri m pa al konsilte lakay yo. Ebyen se onètete sa a, se konviksyon sa a mwen vle pou chak grenn Ayisyen parèy nou genyen pou ke nou kapab avanse a revolisyon agrikòl la. Moun k ap tande m la kounya, pa kite m pase wont. Ede nou pou n reyalize sistèm dirigasyon sa. N ap awoze 7000 ekta de tè. N ap genyen yon lak ki genyen 4000 mèt. Nou ka konprann sa, 4 ekta. Ki pral gen dlo, dlo sa. Se pwason ki pral gen ladan. Men kounye a la, se ki kote nou pral jwenn dlo pou nou kapab vide nan lak la? Se tout dlo sa yo nou konn wè ki pral nan lanmè a, n ap kaptire yo, n ap kapte yo, n ap kenbe yo, nou p ap kite yo al nan lanmè ankò, n ap fè yo pwodui lòt bagay. Se.